Devan tout, wè, devan tout moun, devan tout moun mwen di nou sa. Mwen menm, mwen menm k ap fout touye w. Ou konnen antanke granmoun, tèt ou di anpil. Malgre m pale w piga w pale ak ti mesye yo sou katye a, w kontinye la! Oh! Si se zòn nan pou m kite, se zòn nan m ap kite. M garanti w sa, kòm mwen konnen w pral gon pitit, sa p ap deranje m pou m efase l sou latè. Ou menm ansanm avèk Grif, n ap degaje nou. Men pitit pa m nan, jamè! Jili, ou konnen sa Papo fè a l pa bon? Papo te pwomèt ke l ap tiye Ti Jinyò, li tiye l vre. Papo se yon malfektè, Papo se yon zenglendo, Papo se yon kriminèl li ye wi. Ou pa twouve w landjèz twòp, antanke gason? Ou genlè pote kilòt anba fès ou. Ki dwa w pou pitit mwen ap pase pou rele l pou fè l konnen se papa l ki tiye Ti Jinyò? Ou te wè sa ak je w? Men ban m di w, èske sa nou fè a, èske nou wè l bon? M gen prèv kote Leyon te di l ap tiye Ti Jinyò wi. M gen prèv la. Non, e pa yon grand choz non, e papi ki te antre epi m wè rad la plen san, pou l pa gate epi m te kouri al fwote l pou li. Twòp literati baz. Kote w te ye menm? Kibò w te ye? Si se pa t pou Jili, m t ap gentan voye misye nan peyi san chapo wi. M t ap voye l al travay tè Latibonit. Oh! Leyon! Kote w jwenn ak tout san sa sou kò w? Ti Junior, yo asasine l.